Bonjour ou bonsoir, depandamman de lè e ki kote nou pral swiv videyo sa. Non mwen se Toussaint John Wesley, nou pral prezante nan videyo sa, kisa premye janvye reprezante pou Ayisyen epi ki kote koutim soup joumou an sòti. Jou pou jou, dat pou dat, yon dimanch premye janvye 1904, Ayiti te vin premye peyi nwa nan tan modèn nan, epi se te dezyèm peyi nan kontinan Amerik la, aprè Etazini ki te arive pran endepandans li. Pou nou konprann istwa a byen, nou dwe konnen ke Ayiti se te yon peyi ki te vrèman rich anpil. Se yon peyi ki te konn resevwa anpil lòt nasyon lakay li. Se sa k fè nan dat 5 desanm 1492, Ayiti pral resevwa lakay li yon valè imigran ewopeyen ki soti ann Espay, kontinan Ewop. Yo te debake ann Ayiti jis pou yo te jwenn tout sòt epis, kichòy pou yo manje, epi objè de valè pou yo te ka retounen lakay yo. Konsa, Fransè yo, ki wè Espanyòl yo vin fè richès yo sou do peyi sa a, ki se te Ayiti, yo menm tou yo deside vin pran pa yo nan gato a. Sa k pral rive nan epòk sa a? Piske Ewopeyen sa yo te vin wè bagay la te bon pou yo, yo te vin kòmanse fè premye pèp ki t ap viv sou tè sa a pase anpil mizè. Yo te vin ap mouri pa bann e pa pakèt. Moun sa yo ki t ap viv an premye sou tè sa a te rele Taynos, Siboniz oubyen Ojtòn. Lang yo te pale te rele Makoris oubyen Karibeyen. Men kòman kesyon esklav la te kòmanse plante pikèt li ann Ayiti. Le 20 septanm 1697, pral gen yon akò ant Espanyòl yo ak Fransè yo. Akò sa pral pote non Signature de traité de Ryswick, ki pral akòde pati ès lil la sou otorizasyon Espanyòl yo e pati lwès lil la sou otorizasyon Fransè yo. Piske moun ki t ap viv an premye yo pa t gen rezistans pou yo te fè travay di Fransè yo te egzije yo a, yo t ap mouri pa bann e pa pakèt. Te vin gen sa k rele la traite négrière, sa vle di yo voye chache moun nwa ki soti ann Afrik pou vin ann Ayiti pou te fè yo tounen esklav. Men sa ki pral ede nou konprann kisa esklav la te ye. Esklav la se te yon byen mèb, yon objè ou ka deplase, ou ka vann, ou ka fè sa w vle avèk li, lè ou vle epi kote ou vle. Men, esklav sa yo pa t gen menm konesans. Yo te divize yo an twa kategori, esklav ak talan, esklav domestik, esklav dè chan oubyen jaden. Nan esklav a talan yo, nou pral fè konesans ak mesye sa ki se te Toussaint Louverture. Li menm ki pa t dakò ak kalite tretman yo t ap fè nwa yo sibi. Konsa li te kòmanse soulve tèt nwa yo jis pou l te fè yo konnen se pa posib pou y ap fè yo pase mizè konsa. Li t ap bay yo estrateji pou yo revòlte epi fason pou yo anpwazonnen manje blan yo t ap manje. Men, elas, le 7 jen 1802, Jeneral Leclerc pral trayi Toussaint Louverture, paske Toussaint Louverture te gentan fè pati lame fransèz la. Yo pral depòte li an Frans epi yo pral fèmen li au Fort de Jour nan yon kacho. Se la prekisè de lendepandans lan, ki se te Toussaint Louverture, pral rann dènye soupi li. Men avan li te mouri, li te di: En me renversant, on a abattu à Saint-Domingue, que le tronc d'arbre de la liberté se repoussera, car ses racines sont profondes et nombreuses. Toussaint Louverture te gentan met nan tèt li, menm si yo te tiye li, pyebwa pral reboujonnen, paske rasin li fon, l ap repouse ankò. Sa vle di li te kwè ke travay la p ap kanpe nan wout, l ap kontinye. Apre yon tèl deklarasyon, youn nan lyetnan li yo ki se te Jean-Jacques Dessalines, yon pa pè cho, ki pral kanpe debou ak pantalon li byen sere nan tay li, epi li pral kontinye lit la jiskobou. Konsa, nan dat 18 novanm 1803, Pral gen yon grann batay ki rele la bataille de Vertières, au nord de l'île de Saint-Domingue, kote Desalin pral reyini lame endijèn nan anfas pi gwo lame de lepòk ki se te lame fransèz la, lame Napoléon t ap dirije a. Se batay sa a ki pral mete fen ak fòm esklavajis oubyen ejemoni ke Napoléon Bonaparte te vle restore sou tout lil la. Konsa, 6 semèn pli ta, nan dat premye janvye 1804, sou plas dam dè Gonayiv lan, an prezans yon foul moun, e nan tèt foul moun sa a, te gen Janjak Desalin, yo pral kriye viktwa. Sa vle di, Ayiti se premye peyi nwa sou tout latè ki endepandan epi ki lib. Se te la osi Bwawontonè pral li ak endepandans la. De la etan, Desalin pral gen tit gouvènè jeneral avi sou otorizasyon lyetnan li yo. Kèk mwa pli ta, le 20 septanm 1804, Desalin pral dezinye ankò kòm anperè sou le non de Jacques Premier. Se sa k fè, soup nou gen koutim nou bwè chak premye janvye a genyen de konotasyon. Piske nou pran endepandans nou, ebyen chak premye janvye nou dwe bwè soup pou raple nou dat sa a. Paske avan endepandans la, se te blan yo sèlman ki te gen dwa bwè soup oubyen yon ti pati nan esklav domestik yo ki te kapab jwenn yon ti soup pou yo te bwè. Dezyèm konotasyon ke l genyen an, koulè soup la raple nou ke se te blan koulè po wouj, koulè po blan ki t ap fè nou pase mizè. Anfen, nou menm pèp ayisyen, kit w ap viv ann Ayiti, kit w ap viv nan yon lòt peyi, sonje nou se frè ak sè. Nou pataje menm lang, nou pataje menm tèritwa, nou pataje menm koutim, nou pataje menm mès. Se sa k fè mwen swete nou tout konprann sa. Si nou la, sèke nou sanble. Si nou sanble, sèke nou ka renmen. Si nou renmen, nou va jwenn inyon. Si nou ini tout bon vre, inyon va di kisa nou ye sou latè. Mèsi.